Anndan bis sila, ki sou wout nasyonal nimewo 1 an, divès vodouyizan ap pran direksyon bò lanmè nò kapital ayisyen an, Pòtoprens. Nan yon anbyans kole zepòl, sèvitè lwa yo ap aranje yo pou yo tanmen ak yon dans pou mèt agwe. Agwe se youn nan lwa nan panteyon vodou ayisyen an k ap viv nan dlo. Jodi a, ougan Jojo ak manbo Yolande vin reponn ak yon demand mèt la te fè yo. Sosyete Simba, se dezyèm fwa nou vin resevwa Mèt Agwe. Bak sa w wè nou pote la a, nou gen kondisyon 3 bak pou nou bay Mèt Agwe, nou bay 2 deja. Gen anpil moun ki konnen lè yo vin bay bak, yo tou lage bak la. Nou bay bak 2 fwa, nou poko janm lage bak la pou l ale, nou tounen avè l lakay nou. Nan twazyèm bak la, n ap tou lage l. Lè nou di Agwe, nou di dlo. Nou konnen gen anpil espri ki akote Mèt Agwe ki fè pati dlo a. Tout espri sa yo la manje. Pa egzanp, tankou Simbi dlo, tankou Freda, tankou Grann Dantò, gen anpil lwa ki manje la. E manje sa yo manje a, se pa lajan ougan Jojo. Sosyete Simba, se Manbo Yolann, se ougan Jojo. Se pitit yo. Se tout ougan makout yo, tout asogwe yo, tout chanpwèl bizango, se nou tout la ki fon feso, nou mete nou ansanm pou nou vin resevwa Mèt Agwe. Nan tan lontan avèk tan sa se de bagay diferan. Malgre n ap di sa, fò nou respekte ougan sòt yo ki pa t al lekòl yo, ki te pase mizè, sa yo boule, sa yo pèdi, ki te riske vi yo, ki fè nou menm, jèn sa yo, nou ka antre anndan vodou a. Onè respè pou yo. Sa k janbe, sa k poko janbe, nou menm jèn ougan ou jèn manbo, nou respekte yo, nou p ap janm ougan devan yo, nou p ap janm anperè devan yo, nou p ap janm chanpwèl bizango devan yo, paske yo te wè jou avan nou. Mwen menm, m pa t ko gen konesans de Mèt Agwe. Men, mwen fè yon nèg ki fè 5 an ap jwe bal. Mwen fè 3 zan nan legliz pwotestan m ap jwe kibòd, e mwen fè yon ane nan legliz katolik. Mwen gon tout yon eksperyans a espri yo, men m pa t gon konesans vodou. E manbo Yolann li menm se yon fanm pwotestan ki konn teke a Meselès. Se mwen ki rantre avè l nan vodou a. E mwen rantre avè l, li vin inisye sou pwen, li vin asogwe, li vin enperatis chanpwèl bizango. E tout moun sa yo w ap gade la k ap benyen la, nou sou 3 pwomosyon kanzo, nou vin gon sosyete chanpwèl bizango, nou toujou gon vodou k ap fèt, nou toujou gon fòmasyon, nou toujou ap ede moun yo konprann vodou a ki se bagay pèp ayisyen. Nan espas la, fanm kou gason, chandèl nan men. Aprè kèk èdtan, anba bagèt tanbouynè sa yo, Mèt Agwe monte nan tèt manbo Yolande. Kounye a, lwa a vin resevwa manje yo te prepare pou li a. Ou bon la, ou bon la. Pa antre nan mitan an non. Madanm, madanm, fè konsa, fè konsa, pa dèyè non. Non cheri, depi m ap ba ou, w ap di m sa, m ap leve wi. Si l gen youn nan bak yo ki separe ak popilasyon an, toutfwa, gen yon bwa fouye k al depoze lòt la nan fon lanmè. Nou vini bò lanmè a, nou vin resevwa Papa Agweta Oyo, Koki Lanmè. Se paske nou gen yon angajman, paske l te mande nou 3 bak, nou sou 2, nou te bay li 25 jen, jodi an li tonbe yon 27. Peyi pa bon, peyi se, nou t ap toujou fè sakrifis pou nou vin bay li, angajman se angajman. Gen moun ki pral di kòman se angajman sa nou pran, men pa bliye chak moun gen yon jan li sèvi lwa l lakay li. Chak moun pran yon angajman nan lwa li menm. Paske se pa ou menm ki chwazi pou sèvi lwa. Se li menm ki espri an ki pou reklame w. Si ou ap fòse pou sèvi lwa, w ap pran echèk. Yo pral akize w de tout sa ki genyen. Men depi se li menm ki rele w, pa gen anyen ke li di w fè ou p ap reyisi. Kèlkeswa sa mwen mete men m avèk ougan Jorèl Orelis, nou toujou reyisi. Imedyatman ou konnen lwa Agwe a ou ka pale de li. Ou konnen lwa Lasirèn nan ou ka pale de li. Ou ka pale de Lovana, ou ka pale de tout sa ke ou konnen. Men depi ou pa konnen l, pa pale de li paske w ap fayi. E l ka pote echèk pou ou. Devan Papa Loko, li vin di nou, kounye a nou about, li ba nou yon lòt angajman nan vodou an, ki se sosyete Simba. Paske nou gen peresmit pa nou n ap dirije. E pa gen anyen n ap fè nou pa rele manman nou e papa nou. Tout nèt mete 5 goud, 10 goud, 25 goud nou vin resevwa lwa. Lè ou vin resevwa yon lwa pou kont ou, ou pa ba l manje. Men se lè tout moun kontribiye, e lè sa li menm li kontan. Alòske vodou ayisyen an se pilye kiltirèl peyi Dayiti, jouk kounye a, otorite nan leta yo poko janm fè anyen tout bon vwe pou mete l alonè nan je lemonn.